Sa vle di, ou wè la, si mwen koupe fè sa la, m pa kanpe konsa, m pa mete vant mwen, m pa mete vant mwen nan fas dekwa k ap koupe a. Èske nou konprann? Men la, nan ka sa la, m ap koupe fè sa la, m pa kanpe konsa. M vini, m mete kò m la, m mete kò m la, lè m ap koupe, m koupe nan fason sa. Èske nou wè m? M koupe nan fason sa. Ale lè m ap koupe la, si dekwa li menm ta kase, premye bagay, nou konnen nou sipoze gen linèt nou nan je nou, pa vre? Si dekwa ta kase li menm, si m ap koupe konsa, swa ke l fè devan, ou y ap fè bak dèyè. Men, li p ap fasil ban m la. Si m pa kanpe, si m pa chwazi kanpe konsa tou, m ka kanpe nan fason sa. Sa vle di m etire mang lan, ki se mang sa la, kote m kenbe l, m mete l la. M mete l nan direksyon sa. Sa vle di si m plis alèz nan direksyon sa,